Nan videyo sa, nou pral wè margin e padding. Jan ke nou te pwomèt li nan dènye videyo a. Dakò? Nou pral eksplike w kisa ki margin, kisa ki padding, kijan, ki kote ou, dèfwa ou bezwen itilize li, ki kote tou w ap chanje de, kòman m ta di sa? Paske ban m di w, gen de kote se pwopriyete marge la ou bezwen modifye. Konsa tou gen de kote se pwopriyete padding nan ke w bezwen modifye. Men anpil fwa ou gen dwa pa konn sa, epi ou rankontre kèlke pwoblèm pandan ke w ap travay sou pwojè w, dakò? Donk se sa ke m vle montre nou kòman pou nou jere nan videyo sa, dakò? Donk n ap rele fichye sa 06 underscore margin e padding. Ok? Pwen HTML. Ok. Pou m eksplike w pi byen toujou kisa ki, eksplike nou pi byen kisa ki margin e padding, m pral oblije ale sou navigatè la. Ok? Men anvan n fè sa, ann ba sa tit la. Ok, kòm dabitid, pou pèmèt ou idantifye kote nou ye. Ok. Alright. Margin nan, men kisa ke li ye. Ann di ke nou prale dirèkteman, nou prale, wè, m fè klik dwa epi m ale nan inspect. Lè m rive la, se apati de la m pral eseye montre nou, m pral eseye ban nou ti esplikasyon kisa ki margin e kisa ki padding. Yo rele pati sa, pati devlopè, ok. Tankou la, sa se lè kote ou pèmèt, li pèmèt ou kòmsi idantifye chak eleman ki anndan paj la, eksetera. Ok. E sa k fè yo rele li Developer Tools. Ok, se la ou enspekte kòd sous paj la. Ou wè la, si w ale nan View Page Source, w ap wè sa. Ok. Men la ou enspekte pi pwofon toujou, ok. Ann mete kèlke eleman la. Ann fè menm jan toujou. N ap gen 2 div, n ap rele li bwat 1. Anndan l n ap gen yon H2 ki di bwat 1. E apre sa, n ap gen yon paragraf. Ok, epi nou save. N ap voye l 2 fwa paske nou, omwen n ap pran 2 bwat konsa. N ap ba sa yon ID ki se 2, n ap rele sa tou bwat 2. Ok. Mentnan nou gen sa. Nou fè sa jis pou n kapab montre yon bagay. Ok. Men anvan ke m al pi lwen, toujou konn sa m ap fè. Nou sonje m te fè ti pati sa avè nou deja. Nou pral ba sa yon ti wotè avèk yon border, ok. Sa ap pèmèt nou kòmsi nou kapab travay pi byen. Ok. M ap target bwat 1. Voilà. M ap target bwat 1. E answit, m ap target bwat 2. Ok. Epi m ap ouvri parantèz mwen la. Konsa, epi anndan sa la, m pral di ke m vle bay yon border de 2 pixel solid. Nou sonje m te fè sa avè nou. 2 pixel solid. Epi, n ap ba l koulè, ti koulè teal. Mwen sa k fè mwen renmen koulè teal konsa. Ok, epi n ap ba chak bwat yo yon wotè. Wotè la, l ap de, wotè de 200 pixel. Epi yon lajè. Ok. N ap ba l lajè a 100% pou le moman. Ok, vwala. Nou vin soti gen sa. Ok. Nou gen sa la pou nou desann pou nou travay. Ok. Mwen ap montre yon bagay. Ann di n ap pran pwentè sa la pou nou kapab idantifye margin ak padding. Sa m vle fè nou wè se ke, men sa ki margin nan. Margin nan, se andeyò eleman an. Ok, tout sa pa egzanp ki andeyò eleman an la. Ok, w ap wè la, lòske w anndan, ann pran egzanp de chak grenn bwat sa yo. Tout sa ki anndan bwat la, si w kòmsi, si pa egzanp la ou vle mete yon espas la ant tèks la avèk bòdi li, w ap fè sa avèk padding. Nou konprann? Alòske si toutfwa ke w vle mete yon espas, ou vle separe bwat 2 avèk bwat, de bwat sa yo youn de lòt, w ap itilize yon pwopriyete ki se margin. Li de menm tou, si w vle ekate li de bòdi gran paj la an swa. Ou konprann? Donk, sa m vle note se ke margin se deyò, ok? E padding se anndan. Nou konprann sa m ap di nou an? Ok. Men, anvan ke nou kapab menm fè pi bèl pratik, gen sa yo rele nan CSS reset property, reset, reset set, reset. Ok? Lè w reset, lè kòmsi ou reset tout pwopriyete ki nan CSS yo, sa vle di ke ou voye paj la a zewo. M ap montre w la ke paj la la li genyen de konfigirasyon CSS pa defo ladan l. Ann desann la, m ap montre w yon bagay la. Si n ale nan Styles, epi nou klike sou pati sa. Kisa nou remake la? Se vre m te gen bagay m te fè ladan l wi. Men ann ale dirèkteman pou Ann di ke n ap ouvri sa la. N ap remake ke gen yon pakèt bagay ke m pa t mete ladan l. Mwen pa t mete border left width. Mwen pa t mete, m ap montre w toujou la. M ap montre w tout sa ke m pa t mete e ke navigatè pa defo l mete pou mwen la. Ok. Pran pointè la. Ok, mwen la, pa egzanp, wè m klike sou tèks sa la. W ap wè ke la, li ban mwen margin block start 1 rem, margin block end 1 rem. Pa enkyete nou pou mezi sa yo, mwen pral esplike nou poukisa dèfwa m konn itilize em oubyen rem oubyen pixel, ok? Men sa m vle nou kenbe se ke sa yo se inite de mezi ke yo ye, ou konprann? Menm jan l te kapab santimèt e pixel. Men yo plis itilize pixel avèk rem, avèk em sa yo, ok? Ok? Si n ap pwente toujou, nou prale dirèkteman pou sa. N ap wè ke la, li nou ale dirèkteman nan pati sa. Si n ap pwente toujou, nou prale la. Ok. Sa se yon ti dyagram k ap pèmèt nou pi byen konprann toujou. Margin nan se deyò. Wè li? Lè m klike deyò la. Pati sa la. Margin mwen la se deyò. Ok? E padding nan se sa ki anndan container. W ap wè lè m pase sa sou li, w ap wè ke se espas sa la ki chanje koulè. Ou wè li? Alò se lè m deyò l pa parèt. Ou wè li? Donk sela vle di ke anndan la a, se sa ki anndan container sa yo. Sa vle di ke tout sa ki anndan sa yo la a, anndan bwat sa ke n ap gade la, ok, tout sa ke n ap gade anndan bwat la la a, yo fè pati de kontni bwat la. E si m bezwen kreye yon espas ant tèks la avèk bòdi li, m ap itilize pwopriyete padding pou m fè sa. Men si m vle kòmsi ekate bwat la de pwent sa ki la a e de pwent sa ki la a, m ekate bwat sa de bwat ki anlè a, m ap itilize pwopriyete margin nan pou m fè l. Ou gen margin top, margin bottom, margin left, margin right. De menm tou pou padding nan, padding left, padding top, padding bottom e padding left. Ou konprann? Donk vwala. Men, jan m t ap di nou ankò, youn nan meyè fason pou kapab jere sa pi byen, li toujou bon kòmsi lè w ap travay sou yon pwojè, ou reset tout pwopriyete CSS yo. Pou w kapab fè sa, ou fè etwal, ou ouvri de parantèz sa yo konsa, epi anndan l la, e pa parantèz non, dizon, curly braces, epi ou di padding nan, w ap voye la a 0. Epi margin nan, w ap voye li a 0. Lè w fè save, lè w al la w wè tout bagay fè yon sèl kole. Ok, donk se sa ke nou bezwen. Kounya m pral montre ke kòman ou kapab fè tèks sa a pou fè l pa twò kole nan pwent la la, an itilizan pwopriyete padding nan. Nou konprann? Ok, si n ale dirèkteman anba la, n ap di konsa pa egzanp, ou pran bwat 1 an. Ann di ke kòm se tou lè de bwat yo n vize, n ap sèlman al anndan sa la, ok. Nou di padding. Ou gen padding left, ou gen padding right. M ap pran grenn pa grenn avè l. Padding left. Padding left. Epi ou ta di ke ou vle padding left, ou vle ekate l de, pa egzanp, de 20 piksèl. N ap wè kisa k ap pase. N ap remake la, tèks sa ki anndan sa la, li ekate nan pati sa de 20 piksèl. Sa vle di espas sa ki kreye ant tèks la avèk bòdi la, li de 20 piksèl. W ap wè de menm pou sa tou. Ok? Si toutfwa ke m ta di padding right. Ok? M ta di m vle voye l de 30 piksèl li menm. W ap wè sa k ap pase. L ap soti de nan bò sa la. Rezon k fè w pa wè l la, se paske, wè, si m voye l nan bò sa, n ap wè l. Nou wè espas sa la. Li ekate de bò sa tou de 30 piksèl li menm. Èske n konprann sa m ap di a? Sa pèmèt ke kòmsi ou kreye sa yo rele yon espas ant container l ansanm avèk kontni ki anndan l lan. Men si n ap gade yon bagay, n ap wè ke chak fwa m ogmante, ban m moutre nou la, si m kòmante de sa yo, chak fwa nou ogmante padding nan, bwat la gen tandans vin pi laj. Rezon ki fè sa se paske genyen sa yo rele yon pwopriyete nan CSS ki rele box sizing. Box size la siyifi ke kijan w vle pou kontni anndan bwat la konpòte li. Nou vle ke chak fwa nou ogmante padding ki anndan sa, se pa laji l laji bwat la men de preferans se anndan an mezi, anndan an ki mezi a mezi san l pa sot deyò. Pou nou fè sa, sa n ap fè, n ap di konsa ke nou vle ba li yon box sizing, ok, box sizing, ok, box sizing sa la, li menm de fason pou kapab jere sa ke w ap di, w ap di ke w vle pou l gen pwopriyete de border box. Border box sa li menm nan, men sa ke l fè. Menm si vi la, nou p ap wè twò gwo efè. Men, sa m vle nou wè se ke si mwen ann save sa, ann gade yon ti bagay trè senp. Si n ap gad la, n ap wè nou pa wè barre de navigation, yon sòt de bar k ap pèmèt ou wè rès pati nan paj la. Ban m kòmante sa pou m kapab montre nou. Si n ap gade, n ap wè la gen yon bar. E pa yon barre de navigation, yon bar k ap pèmèt ou wè rès pati nan paj la. Paske kontni nan paj la sanse twò laj. Sa k fè sa, se paske chak fwa mwen ogmante padding nan, li ouvri bwat la. Se kòmsi ou gen yon blad, w ap gonfle blad la, afòs ke w ap mete van anndan blad la, l ap vin pli laj. Ok? Oubyen tou, ou gen sa yo rele yon bwat, epi w mete yon bagay anndan l, chak fwa ou vle kreye yon espas ant bòdi bwat la avèk kontni l, bwat la gen tandans vin pli laj. Men menm jan nou vle fè a, nou vle fè kòmsi chak fwa ou ogmante padding nan, se kontni k anndan l lan ki vin yon ti jan konprese nan anndan, men li pa wè konprese sou deyò. Èske nou konprann? Se sa k fè, la ou wè gen bar sa la. Alòske, si mwen dekòmante sa, mwen save, n ap remake ke ou pa gen bar sa ankò, e w ap wè kontni kounye a gen tandans fème sou yo ankò. Nou konprann? E si m ogmante padding nan la, m ta di m ta voye padding sa la de 50 piksèl, m ta voye sa li menm nan de 50 piksèl tou. N ap remake ki sa? N ap wè ke wè, olye ke l ouvri, li fèmen sou tèt li, l ap antre sou tèt li toujou. Èske nou konprann sa m ap di nou an? E si m ta, ann di ke n ap voye l la 100 piksèl. N ap fè yon ti dezòd, n ap voye l 100 piksèl. Wè li? Li gen tandans toujou fèmen sou tèt li. Pou m ka byen fè w wè sa m ap fè a, ban m met 300 piksèl la, si posib. Wè sa k pase la? Ou wè jan yo konprese sou tèt yo, epi yo mete espas a chak bò sa yo. Sela vle di ke nan chak bò sa yo gen 300 piksèl la, 300 piksèl, 300 piksèl ki vid. Èske nou konprann? Answit tou nou ka ba li yon padding top, ok? Padding top la li menm se toujou, jodi a m pa konprann mwen menm, menm, menm. M pa konn si se paske m pa santi m twò byen an. Ok, men kanmenm m te vle fè videyo a pou nou, ok. Donk, vwala. Padding top. Vwala. Padding top la toujou ann di ke n ap ba li 50 piksèl. Ok, n ap wè. N ap wè kounye a la, l ap push li yon ti jan sot anlè, desann li anba. Èske nou wè sa m fè a? Ban m dekòmante sa, mwen save sa pou n kapab wè. Nou wè jan l anlè? Lèske m dekòmante l la, mwen save, n ap wè jan l ap pouse l anba. E n kapab fè tou pou bottom tou. Nou gen padding bottom. Nou gen padding bottom, ok? Padding bottom nan ankò, Se toujou, se anwo, se anba, sa vle di ke ou gen posiblite pou mete pwopriyete yo de goch a dwat, anlè, anba. Sa vle di ou gen aksè avèk tout pati nan kò de paj ou a, ok, si n t ap di l konsa. Sa vle di ou gen aksè pou modifye padding top, ki se pati anlè a, padding bottom, ki se pati anba a, ou gen posiblite pou padding left, ki se pati agoch, e padding right, ki se pati adwat. Nou konprann? E sa k fè la, si nou ta di konsa n ap voye sa anba 60 li menm, jis pou n kapab montre w ki efè l ap fè, n ap wè ke li pouse l monte. Sa ke w pa twò wè distans se paske la, ban m montre w, ban m voye l 70 pou n kapab wè sa m di nou. Si n ap gade, li kreye yon espas anba a la. Ok? Bon, vwala. Donk, men, pandan ke n ap fè sa la, gen yon fason ki te pi fasil nou te kapab fè sa toujou avèk yon sèl liy. Kòman nou kapab fè sa? Se ke ou fè sa rele yon padding. Padding tout court. Epi la, kounye a la, ki jan l fèt li an, men avèk ki òd li fèt. Li soti de wo, l ale adwat, li ale anba, epi l vire agoch. Ou wè? Top, right, bottom, left. Donk, ki jan n ap mete l? N ap just fè, se, nou gen anwo a la ki se 50 piksèl, ok, 50 piksèl, virgil. Apre sa, ou genyen right, paske se anwo, se anwo adwat epi, ban m montre nou toujou, ou wè li, top, right, bottom, left. Se konsa òd la fèt lòske ou vle mete l yon sèl kou. Enben la kounye a la ou prale w ap di ou fin fè top la kounye a ou pral fè pou right la ki se 300 piksèl. Ok, virgil. Epi ou genyen left la ki se 300 piksèl tou. Virgil. Apre sa ou genyen an dènye pozisyon ki se pa left la, ok. Sorry. Ou genyen top, right. Apre sa ou gen pati, ban m montre nou ankò, paske m pa vle nou pèdi avè m. Top, right, bottom, left. Ou fin pran top, ou pran right, ou pral pran bottom, ok? Si n ap gade la, m fin pran top, m pran right, m pral pran bottom, li menm nan ki se 70 piksèl. Ok, apre sa ou gen an dènye pozisyon, left la ki se 300 piksèl. Epi nou kòmante pati sa yo nèt. Epi nou save. Ok, talè n ap gade yon bagay. Pa lapenn pou m te met sa. Ok. E vwala, n ap wè ke se toujou menm bagay la, ok? Donk, si n ap gade, n ap wè ke sa pi long, sa pli senp. E se sa m ap toujou kontinye itilize lòske m pral fè egzanp avè nou ki pi kòmsi parèt pi reyèl, nou konprann? Men m ap kite sa kòmante pou nou, menm jan m te fè l nan dènye fichye a, kote m t ap pale lòt bagay yo, ok? Men non. Sa la nou sanse wè padding nan. On lòt ti bagay m te vle fè nou wè ankò, si toutfwa ke m ta vle bay ni anwo, ni anba menm kantite piksèl, mwen kapab fè l konsa. M just fè padding, ok, epi m mete la, m di monchè, m vle ke l gon padding de 50 piksèl, ok, agoch, adwat, anwo, anba, menm piksèl. Epi sa li menm nan anlè a la, m kòmante l, epi n ap wè kounya la, agoch, adwat, 50 piksèl, 50 piksèl agoch, 50 piksèl adwat, 50 piksèl anba, 50 piksèl anlè. Ok? Donk sa se pou padding nan. Asire nou ke lèske m pral fè lòt ti egzanp avè n toujou nan pwochen yo, paske ou konnen w ap wè ke chak egzanp m te fè avè n deja, m retounen sou yo pandan ke m ap ajoute lòt bagay ankò. Nou konprann? Donk, nou pa bezwen kite nou si toutfwa nou pa ta ko fin klè. Nou konprann? Ok, kounya nou prale kounya la pou margin. Margin nan li menm nan tou se toujou menm pwopriyete sof ke l aplike deyò. Ok? L aplike deyò. Se toujou menm pwopriyete jan m ap di nou an, men l aplike deyò. Donk sa ke n ap fè, ann di ke m ta vle mete yon margin de 50 piksèl anwo, anba, agoch, adwat. N ap wè sa k ap pase. N ap wè ke navigatè m nan, li mete yon 50 piksèl nan bò sa a. Sof ke sa ke n ap remake, se ke li sa, li voye li kòmsi nan kwen. Pa enkyete nou pou pati sa, paske m poko rive nan pati kote m ap di nou, pa egzanp, ban m montre sa m ap di nou an. Pa egzanp la, m te gon jan m te ka ranje bwat sa la, pou m di ke bon, monchè, m vle ke bwat sa la, li pran, li rete nan mitan, epi espas a dwat la, la gen yon lajè, a goch gen yon lajè, e menm lajè sa, se li menm ki egal tou lè de bò yo, ok? Men, sa pou n sonje, se ke mwen te fè sa, gen yon lajè de 100%, ok? Donk, si w mete yon margin, ou voye l deyò, l ap toujou bay sa. E se tankou la m ta di, ok, width la la, olye ke m ba l 100%, m ap voye, m ap ba l yon lajè ki fiks, m ap ba l yon lajè de 800 piksèl. Ok, n ap remake kounye a la, li pa fè menm bagay la ankò. Ok, n ap remake ke, men sa k pase. Rezon k fè nou wè la gen plis espas ke pa rapò a la, lè w gen yon box ke w vle plase au milieu de la page, ou gen pou fè sa yo rele yon margin auto. Men, atansyon. Lajè sa w wè l pran la a, li pran l se pa rapò avèk lajè ke w fikse pou espas sa a. Èske nou konprann sa m di nou an? Si toutfwa ke m ta di ke, ann di ke la, m ta ba l yon pi gwo lajè, m ta ba li 1200, n ap wè sa k ap pase. N ap wè ke li soti nan bò sa, l ale nan bò sa. Men li pa kòmsi, w ap wè, ban m diminye pou m kapab montre nou toujou. Ban m voye l 1000. Nou wè sa k pase? N ap wè ke chak fwa m ogmante l, li sot nan bò sa konsa, l ap avanse konsa. E pa kòmsi li ouvè nan bò sa, ni nan bò sa tou. Se paske li gen yon lajè respektif ki se nan bò sa, fòk bò sa 50 piksèl, e bò sa 50 piksèl. Donk, li gen yon breakpoint ki la a. Kote li pral rive la, li pa pral pi lwen ankò. Ok? Aprè lè m voye li la, si m ta voye li 1300. M kapab montre nou pi byen toujou. Pa 1300, 1100. Ok, nou wè li? La gen yon breakpoint, la gen yon breakpoint. Men pou, si w ta, pa egzanp, ou ta vle plase de grenn container sa yo omilye, ou gen yon pwopriyete ki rele margin auto. Si m mete l la, n ap di margin auto. Epi mwen kòmante sa anlè a. Kisa ke l ap fè? W ap wè ke l plase sa o milye pou mwen. Sa nou make, li plase li o milye. Gon lòt bagay ankò ki bèl nan margin, se ke atout ou fin plase l margin auto, ou gen dwa vle pou ekate yon bwat de yon lòt. Ou kapab toujou mete sa rele yon margin bottom. Èske nou konprann? M kapab anba a tou mete yon margin. Atout li te fin auto deja, m ka toujou mete yon margin bottom de 50 piksèl. E l ap toujou rete auto, e l ap pouse youn de lòt. Nou wè li, li toujou rete auto. Sèt! Men sa pa anpeche ke li toujou aplike margin bottom nan, sa vin fè ke ou mete yon maj anba chak grenn sa. Ou mete yon maj anba sa, anba sa ki pou, ki ekate youn de lòt. Nou konprann? Dakò. E konsa tou, nou te kapab vle kòmsi ekate bwat la la de tèt la tou. Nou, sa n ap di de bwat la, sa n ap di. Nou pral la, n ap di konsa, a, mwen vle bay, oubyen ou te gen dwa di, olye ou di margin bottom, ou te gen dwa di margin top. Sa ke l ap fè, l ap aplike l nan tèt chak grenn, sa vin fè ke l ap pouse sa anlè de pwent li, e la tou l ap pouse sa tou anlè de pwent li. Ou wè li, li pouse l de la, e sa pouse l de la, vin fè ke l kreye yon espas vid antre de sa yo. E nan espas sa la, li gen yon laj, li gen yon espas de 50 piksèl. Nou konprann? Sa vin fè ke ou gen yon margin auto ki plase bwat la o milye, e anplis ou gen yon margin top ki pouse youn de lòt. Soti de wo desann. Nou konprann? Donk, se sa ke nou t ap wè pou margin avèk padding jodi a. Pandan ke n ap fè plis pratik, nou pral plis nan plis detay toujou de padding e margin. Dakò? Mèsi.